Senyè. Bondye beni w. Èske w kontan Bondye fè w gras pandan tout semèn nan w la ansanm avè nou? Yèswa malgre lapli, men Bondye fè nou te la kanmenm. Moun ki pa te la yèswa yo, se yo menm ki pa t gen chans pou tande temwayaj nou te kòmanse bay avan yèswa. Aswè a nou te anonse ke n ap bay yon lòt temwayaj koulèv mwen te genyen ki te gen 7 tèt e ki te konn ban nou lajan. Èske legliz la tande sa? Koulèv la te di nou konsa ke li vini pou li vin fè nou rich. Men mwen menm m konnen djab pa janm bay san kondisyon. Lè m rive devan baryè a m wè l. M di an ou vini pou vin fè moun rich? Li di wi se rich li vini pou li fè nou rich. M di ok, Flambeau du pou li fè nou rich ki kondisyon? Chela te la, Chela di Marie Michelle pa mande kondisyon. Pa koulèv la vini li vin fè moun rich, pa nan mande kondisyon. M di non fò m mande kondisyon, paske m te an travay avèk yon premye koulèv deja, m te marye. M wè nan valè pwoblèm m te pran avè l. M di fò m mande kondisyon avan m antre lakay la. Li kanpe li di pa gen kondisyon. Lè li di pa gen kondisyon, m mande kisa li manje, èske se bèf oubyen èske se moun li manje? Li di m li pa manje vyann menm. M di a djab sa se yon bon djab. Si li di li pa manje vyann, sa se yon bon djab paske li pa pral mande m moun pou m bay. Li pa pral mande m bèf pou m bay. Epi, m mande kòman li fè pou l rich. Li di m konsa, leswa l ale nan magazen, l ale nan gwo kofrefò kote ki gen kòb la, li vòlò lajan pou l ba moun ki resevwa l la. Lè m di bon, yon bon djab konsa k ap fè moun rich, kòman fè se nou w chwazi pou vin jwenn? Li di se paske kote m te ye a, moun yo pa konprann mwen. Lè m di kòman moun yo fè pa konprann mwen? Li di moun yo ap kite m soufri, moun yo pa konprann mwen. Men m ap reflechi mezanmi, si m ta gen yon bon djab k ap bwote kòb ban m konsa, fò m ta konprann djab sa. Aprè m di bon, ou di w pa manje vyann, ni bèt, ni moun, men kisa w manje? Li di m se farin a rapadou li manje ak siwo myèle depi yon boutèy. M di a bon sa pa anyen. E li di tout tan li poko ban m lajan, m pa dwe manje. M wè sa se yon bon djab. M di enben bon, pa gen pwoblèm. M ale m debarase yon chanm. M mete kabann pou li. M mete bèl dra pou li, paske w konnen se djab k ap bay kòb. Fò m mete l kouche fre pou li ka enterese l, pou li ka ban m kòb. Lè m fini, m pa fè l antre konsa non. M ale dèyè yon pè savann. Epi pou vin beni l devan baryè a, pou m fè fè batèm, epi pou m antre l anndan an. Paske nenpòt bagay la w ap fè a, si w pa beni l, ou pa batize l, li p ap mache sou non. Lè m fin fè batèm pou li, nou pote l met anndan. Nou kontan, nou fè l antre. Kounye a nou mete kabann pou li, kouche sou kabann li. Moun yo m met yon bèl dra blan pou li. Paske m konnen se dyab k ap ban m kòb, fò li kouche pwòp. Kounye a, li di m tout tan li poko ban mwen kòb, m poko dwe manje. M ap tann lè li kòmanse ban m kòb pou m bay manje. Lè m mande li konbyen manje li ka manje, paske li di se farin nan pa siwo kann ak kòb li manje. Li di m konsa li ka manje yon sak farin pa jou. Men mwen pou mwen sa pa anyen, se li k ap ban m kòb. Li mèt te bezwen 10 sak farin pa jou m ap ba li, paske se li k ap ban m lajan. Men sèl sa m ap tann, kilè l al chache lajan. M toujou ap swiv li, gen de lè w voye l anndan, ou wè gwo tèt la ap dòmi, ou wè twa ti piti ap jwe, ou wè lòt twa ti piti yo y ap veye. Sa ye sèt tèt la, se sèt espri diferan ki pran fòm nan yon sèl kò. Paske chak toujou gon aktivite ke y ap regle. Epi jou l ap sòti an, li di m l ap sòti, li prale chèche lajan. Mwen menm mwen m kontan. Lè li di m li pral chèche lajan, jou swa m pa dòmi pou m wè kòman lajan ap vini. Epi se rete m rete m gade, epi li sòti. Lè li sòti, vini, vini. Parèt li parèt, men nou nan yon ti kou n ap gade. Moun yo, chak tèt, yon pake kòb. Lè nou gade, m wè l ap vin a lajan vre. Li depoze lajan. Lè li depoze lajan, moun yo, m kòmanse kontan. Chela di mari m, Michel, gade kòman yon bagay vin fè nou rich. A, m pa bezwen di w, men n ap tann li rele nou, nou pa kouri sou li non. Epi lè li kòmanse soufle andan, epi kounye a, li parèt. Epi di, men premye vwayaj kòb m fè a, li di m ap retounen ankò. M di, oke, men m ay gade kòb la paske w konnen dyab koken, sitou dyab koulèv. M al gade pou m wè èske kòb la se bon kòb kòb la ye. Lè m ale m devlope kòb yo, m wè se bon kòb, vrè kòb la. Monchè m pa kache di w m kontan m kòmanse woule nan kòb yo. Dezyèm vwayaj la, li vin avèk, li di, kòb sa a, n ap pase yon ti solèy, paske pandan m ap vini, te gon ti seren lapli, kòb sa a wouze, pa y mete y kote pou y toufe, pou y pa pouri. M di, pa gen pwoblèm. Enben, m vini, m pran kòb yo, nan demen si Dye vle, m achte yon bèl gwo gwo kivèt aliminyòm yo. M voye achte farin, m voye mayisad pou m jwenn siwo kann ak rapadou pou li, m voye dè babòfou pou li. M vini, m mete farin nan kivèt la, m mete siwo, nou achte rapadou, m mete, epi m kanpe boutèy wonm nan sou li pou li. M met devan l. Men li pa p manje devan nou non. M deplase l. Men se yon ti tou nou gen pou n gade. Lè n nan ti tou a n gade, premye pwa nou mete a, gwo tèt la sèlman k manje. Sis ti piti yo pa manje. Nan demen si Dye vle ankò, lè y sot pote kòb, m vini nou mete manje pou l ankò. M gade, twa ti piti agoch yo manje, twa ti piti adwat yo pa manje. Nan demen ankò, lòt twa ti piti adwat yo manje, sa k te manje deja yo pa manje. Men lè pou wonm nan bwè, se gwo tèt la k pran wonm nan, epi y kase l, epi y debouche, y vide l nan gwo tèt la. Kounye a, m gen kontwòl li. Men mwen menm, nou tèlman nou vin renmen l, tanzantan n pase pou n mande si l vle manje ankò, li di non, m pa anfòm. Men li toujou al chèche kòb pote ban nou. Kounye a, lè m wè m gen kòb, kounye a m ap pase kòb solèy. Machann k ap vann diri, farin, sik yo, m kòmanse al mande yo achte sak. M di fò m jwenn kòb pou m met nan sak, pou m gen kòb pa sak lakay mwen. Lè yon moun vin di m pou m mennen l devan dyab pou l al pran gaj, pou m ka bay moun nan gaj pou kont mwen. Sa fè m moun nan konn afè, li pa konn afè dyab ankò kounye a. Papa m ki te tèlman konn ap fè enteresan, pou m fè l wè m gen lajan pase l kounye yon bon jou, pandan m ap pase lajan solèy m voye rele l. Lè l vin sou mwen, m ap pase pye m nan kòb yo m pa okipe l menm. Li di w voye rele m men mwen wi. M pa okipe l menm. M ap pase kòb yo solèy men e vle m vle fè yo wè kòman m gen kòb. Kounye a lè yon moun vin pase leson lakay mwen, m pa menm vle pase leson pou ou. Se pou kòb m ta pral enterese pase leson pou m fè vwa avè w. Mwen menm m gon koulèv k ap bwote lajan ban m. Ti kòb leson pa enterese m ankò. Lè w vin pase leson, m di w mèt al lòt kote, jodi a m p ap travay. Men moun ki di manbo se la nou vle, se ou nou konnen, se sa k fè. M di al lòt kote, e pa sèl mwen k genyen. Genyen k di manbo kilè pou m tounen. M di te kwè e lòt kote m di w ale, m p ap travay. Pase ti lajan w pral ban m nan, avè yon dyab k ap bwote kòb ban m. Se dyab la pou m jere. Kounye a m pa nan jere pase leson ankò kounye a. M tèlman m konnen m fin rive. E sa k fè m santi m fyè, m konnen m p ap janm pòv ankò, se paske li pa manje moun, li pa manje bèt. Li pa pral ban m egzijans pou m al bay moun pou li manje. Se sa ki fè m vin renmen koulèv la. Nou la ansanm avè l. Men premye bagay li pral fè m p ap kontan. Epi son l pandan li manje tout semèn nan. Epi yon bon jou lè m antre, m jwenn li vomi andan, tout dra plen vomi. Tout manje li manje pou semèn nan, li met tout deyò. Lè li mete yo deyò, mwen menm menm menm, si yon djab ap ban m kòb konsa, èske m ka kite li dòmi sa? M vini bay achte bèl dra blan. Bèl dra, e pa vye dra non, bèl dra blan. M ale m retire vye dra sa, m ranje kabann nan, m met yon lòt bèl dra blan pou li pou li kouche. Mwen m konnen se yon byen m fè, koulèv la pral kontan. Lè m pot manje ba koulèv, koulèv gonfle, boude. Lè m di, ò, epi w fache, sa w genyen? O ou fè m yon bagay m pa kontan. Lè m di kisa m fè w? Li di m konsa, ou pa t gen dwa pou te pwòp pandan. M di, men e vomi yo anndan m wè, m pa vle w kouche sa. Li di, non, se nan vomi an m ka viv. M di, nan vomi an pou viv, bagay santi sa yo. Li di, yo mèt te santi, pa chanje dra ki te la. E mwen m pa renmen bagay sa. M pa renmen pran move sant. Kounya, lè li di m sa, m pa kontan. Men kòm se li k ap dòmi nan afè, m di zafè kòm l ap ban m kòb. Sa m pa gen pwoblèm. Kounya m pa pwòpte pou l ankò. Lè vomi yo kòmanse ap kale vè anndan, lakou a kòmanse santi. M kòmanse gen pwoblèm lè pou m antre al pot manje ba li, li se ladan li rete. Li kontinye ap ban nou kòb. Mwen m toujou mete manje pou li, m pa kyè de dra ankò kounya. Epi, on bon jou, pandan m fin mete manje pou li, m wè li byen move, li byen boude. Epi, lè m antre, m di, e kò move, sa w genyen? Li di konsa, depi m vini la, si m di nou pa ban m manje, se peche. Li di, men on sèl bagay, depi m vin la, m poko janm jwenn youn nan nou ki pran, ki mete m nan kivèt ki benyen. M di, te kwè lè m te mande w ki kondisyon, w te di pa gen kondisyon. E sa k paswè a, ou menm ki la, ki kwè nan dyab, k k ap mache anba tè, ap al ka djab, ap fè zanmi men non, pou al pran boul bòlèt, pou al jwenn lajan. Pi devan, djab la p ap montre w kondisyon an non. Men se aprè lè w fin angaje avè l, se lè sa li pral ba w kondisyon, e lè sa w p ap ka fè bak ankò. Paske w gentan ap manje lajan l deja, kèlkeseswa sa w vle, sa li di w, se li pou w obeyi. Kounye a, li di, depi m vini an, pa janm gen youn nan nou k pran m mete m nan kikèk pou men. M di, non, lè w te vini, m te mande w ki kondisyon, ou te di m pa gen kondisyon, kondisyon an se sèl ba w manje. M di, mwen premye bagay ou fè m pa kontan, pandan ou vini la, ou vomi anndan, m fè pwòpte, m met bèl dra pou ou, olye w kontan se fache w fache, w di e nan vomi an w ka viv. E mwen m pa ka pran move sant. Lè m antre anndan, vè ap mache tout anndan. M di, kòm se ou k ap dòmi ladan, m pa okipe w. Li di, enben mwen menm, fò nou benyen. M di, poukisa lè m te mande w ki kondisyon w te di pa gen kondisyon? Li gonfle bouch li, li pa reponn. Lè li pa reponn, li di, bon, m pa gen pwoblèm, sèl sa chak maten, m bezwen pou nou pran m, pou nou pote m mete m nan kivèt pou nou benyen m. M di, a kisa pou yo benyen w? Li di konsa, sa kleren men li pa benyen ak dlo. M di, oke. M di, men èske w ap sòti al benyen? Li di, non. Si m ap cho tèt, m ap mache al chache lajan kote l ye pou m pote ban nou. Li di, m p ap mache pou m leve al benyen tou. Li di, se nou k pou pote m, pou nou mete m nan kivèt la bonè. Lè nou fin mete m nan kivèt la, nou fin benyen m, epi n ap met on nat pou mwen, pou nou depoze m, pou m ap chofe solèy. Epi pou nou kanpe pou n ap veye m pandan m ap chofe solèy pou tiye foumi k ap antre anba do nou. E se la pou nou kanpe veye. M di mwen m pa aksepte paske m pa t gen kondisyon sa ansanm avè w. Chela di non Marie Michelle ou wè l ap ban nou kòb pa pale. M di pa pale men w ap pote l pou al benyen. Poukisa mwen menm mwen m gen pwoblèm a kote a? Bèt la nou fin vomi santi konsa, tout anba vant li kanni. Ay lè l kanpe tèt li lè w pote manje a w ap gade tout fal li la. Sa yo kanni tou nwa, epi yo santi ankò, kounye a pou bèt la di se pote pou yo pote li pou l al benyen. Kounye a, mwen menm si m di w m kontan e peche, m pa kontan, m fache. Paske si m te mande w kondisyon se pou w te di m men kondisyon an. Ou pa ta sipoze pou di m konsa o wi, kounye a se pou m pote w met nan kivèt pou mwen. Se pou w te di m sa, mwen si m te di e pote pou yo pote, m t ap fè kondisyon avè l, m t ap di m p ap pote w al benyen non, m ap mete kleren an w ap mache pou w al benyen. Paske m te pran nan kongongon konsa deja. M te pran nan kongongon konsa, m pa vle pran nan menm kongongon an ankò. Kounye a, li gonfle, li di se pote pou yo pote al benyen. Moun yo tèlman fache. Nan aswè l al chèche kòb. M kontan wi, men m pa kontan jan m konn kontan yo. Paske m pa dakò pou bèt la wè vin fè m esklav li. Epi, nan demen si se vle, nou achte yon lòt kivèt. Sa se kivèt wi beye apa. M voye pran bon ti kleren Sen Michèl pou li. Pandan m fin mete kleren an pou li nan demen ankò byen bonè, epi m parèt, m di, fò w ale wi pou w al benyen an. Li di m te gentan pale nou, se nou k pou pote l pou n al benyen l deja. M di mwen menm, mwen m pa pote, Chèla di pa pale Marie Michelle n ap pote l. Kounya, bèt la tèlman lè li fache, lè bèt la fache, men longè twòp bèt. E li di depi w mòde l, depi w kite l fache li mòde w, w ap mò avèk viris ki nan dan l lan. Mwen tout sa m fè nan li, se tèt la. Lè medam yo di konsa wi, pou yo pote ay men Chela vini, Chela pran ke a. Jonis pran mitan. Kisa yo kite? Tèt la. E mwen kisa m ki fè ladan mwen menm? Tèt la. Kounye a lè youn pran mitan, youn pran dèyè, kite tèt la. Pou ki moun li kite tèt la? Men pa di tèt la pou mwen mwen menm. Moun yo pa fache pa dlo, se yon kòlè. M vini nou leve wi, men mwen menm mwen pran avèk yon kòlè. Lè l rive nan kivèt la, m lage pim! Tout teren an vole. Epi l ap woule. Kounye a lè li vin pou nou leve l. E mwen m pa vle youn konn avè m. E sa k fè w wè lwa koulèv m pa t janm konn afè ansanm avè l. L ap ba w kòb se vre. Men kanta pou li pa avili w, se bliye sa. Kounye a, pou m kanpe, pou m ap veye kote l ye sou nat la pou solèy ap leve. Epi fè pil atè a kounye a, pou solèy ap chofe. E mwen m pa vle moun konn afè m, moun k ap pase yo. Depi yon moun pase, moun nan di m mwen vivan petèt. A di fò li fè moun nan wè l, pou moun nan ka wè m ap veye yon koulèv. E lè konsa mwen sou wè kè l. Lè nou fin kòmanse abitye avèk benyen an, benyen an vin pa ban m pwoblèm ankò kounye a. Sa k vin ban m pwoblèm, se yon bon jou, li fin fè kè nou kontan tèlman li ban nou kòb yon jou swa. M kontan. Epi, nan leve 6 è lè nou bay manje, nou bay manje ak kè kontan paske li ban m bon kòb. Epi m wè l gonfle. Kounye a m met abitid, chak lè m wè li gonfle, m gentan konnen se yon bagay li pral di. Epi lè m gade m wè li gonfle. Epi kounye a m avanse. M di, o, sa w genyen, epa w kache. Epi kòmanse di, depi m vin la, si m di nou pa ban m manje, se peche. Si m di nou pa benyen m, se peche. Li di, men se yon sèl bagay nou pa fè pou mwen. Lè m di, kisa nou pa fè pou ou? Li di, depi m la, m pa janm jwenn yon fanm pou dòmi avè m. M di, se sa m te rete a. M di, kounye a, ou te di pa gen kondisyon, aprè, ou vin bay yon kondisyon, ou di pou yo benyen w. M di dezyèm kondisyon ou vin bay, ou di pinga yo pwòp anndan kay. M di kounya ou di ou pa gen fanm pou dòm avè w. M di bon mwen menm mwen pa t siyen kondisyon sa yo avè w si se pou mwen mèt ale. Men mwen sa k fè m ap di pou l ale a, se paske m konnen lajan yo ap rete pou mwen. Mwen pou mwen mèt ale, kounya bon m gentan gen kòb pa sa. Lè moun vini m ap kwape m pa menm vle pase leson. Gon mesye m sonje m te tèlman imilye mesye a, mesye a vini pou m pase yon leson pou li, pou yon ti pitit li genyen li pa wè ti pitit la. Mesye a fè 3 jou nan lakou a, m pa janm di chen sa w pot pou mwen. Bon m gen kòb sa m fè w? M gen lajan. Hein, sa m fè ti lajan leson. M di ay lòt kote li pa vle. Se sou 3 jou a m gen pitye pou li wi. Lè m di e kisa w genyen? Li di m an bon, gade yon bagay pou mwen. Epi m ale tou malman, m pran chandèl la, m limen l. M di m wè w konpè. Li di wi manbo. Epi lè m ap fouye pou li, m wè se yon pitit li gen ki disparèt. Men pitit la se yon frè ki tay bay pitit la pa djab. M di m wè se yon pitit ou pa wè. M di men pitit la, li pa nan lari. Kote pitit la ye a, se yon frè ou kay bay pitit la. Li di manbo, m te dwe frè m nan yon ti kòb, frè m nan te di m l ap fè m kriye pou kòb la m pa remèt li a. M di enben gen kay bay li. Li di manbo, èske w wè pitit la mouri deja oubyen pitit la poko mouri? M ale m pran ason mwen m sonnen, m chèche, m di pitit la la, pitit la poko mouri. Li di manbo, men èske w ap ka fè yon bagay pou rale pitit la pou mwen? M di misye fò w ta gen anpil lajan, bon ti malere tankou w. Ou p ap gen kòb pou peye m sa. Li di manbo, pa fè sa pou mwen paske m s on malere, men fè sa pou mwen pou m jwenn pitit la, m pa ta vle pèdi pitit la. M di poukisa w pa t peye frè a lajan w te prete a? M di nou gen sa pou defo depi nou wè fanmi nou genyen, nou toujou bezwen bwote fè piyay. M di enben, li di non e pa piyay m te fè non. Li di prete m kòb la m poko genyen pou m remèt li. Flambeau du Christ. Li panse se pou l fè se sa k fè li fè sa. E lè m ale m kontwole m wè se pa pa mechanste li poko remèt kòb la vre. Pit la poko mouri. Pit la rete 3 jou pou l mouri. M di ban m kòb pou m achte materyo m rale pit la mennen ba li. Li di manbo, m gon bèf m ap pral vann bèf la. L al vann bèf la, yo pa bay pri pou bèf la. Li pote moso kòb materyo ban m, mwen m konplete l nan lajan pa m. Epi kounya, m fè travay la pou li. M di wè pitit la rete 3 jou pou l mouri. M di sou dènye jou a, pit la ap mouri nan demen nan dènye jou a, pitit la ap rive jwenn li. Li di manbo m ta kontan. Epi m travay, m voye 3 makòn zòbay pran pit la andan pa bòkò a. Lè bòkò ap chèche pit la, li pa wè pitit la. Kounya, frè a tay bay pit la gade, li wè pitit la vini. Li di, an, li di kote m ay met pit la, ou voye chèche l. Li di ou mèt te fè sa w vle, pit la ap mouri kanmenm. Li kouri vin kote m, li di manbo m ap kite pit la lakay ou, paske frè m nan di m konsa pit la ap mouri kanmenm pou lajan. M di w pa bezwen kite pitit la lakay mwen, sèlman mennen pitit la ban mwen, m ap benyen pitit la, epi w mèt lage pitit la nan lari jan w vle. Epi m ale, m fè yon travay pou li, m di èske w ak frè w ret menm kote? Li di non. M di veye pran frè w la dòmi, antre nan lakou pa frè w la, gade, mezi se fèy ou wè k leve nan lakou, menm yon ti brenn zèb ou wè k leve nan lakou, kèlkeswa sa w jwenn, pran l, epi bat pou vòlè rad frè a pot ban mwen. M chèche tout fèy yo, lè m fin chèche yo, m pran rad frè a, m boule ni fèy yo, ni rad frè a, epi m fè yon beny, epi m ale devan bawon, m ale kloure frè a yon kote, ak tout ma bagay yo. Epi m di lage l nan lari a pou m wè kiyès ki ka manyen l. Frè a pa ka manje pit la. Kounye a, ougan an ki te fè travay la, lè li wè li pèdi vyann nan, kounye a li sòti pou li manje frè a kounye a. Lè frè a ap malad, kounye a, li wè kò li pa bon, kounye a, li vin mande frè a sa k pase, paske li wè pit la kanpe, li kwè li pa bon. Frè a di, bon, m pa konn anyen. Aprè, li vin mande pou m fè remèd pou frè a pou li. M di m pa gen remèd ba ou, se pitit ou moun nan k ap manje w. Ou vin ou fè m fè remèd, epi kounye a w ap vin di m konsa wi pou m fè remèd pou frè a. Li di m, an bon, kèlke lajan sa ye, frè m li ye deja. Gen moun ki gen kè sansib, ki pa gen move kè. M di si w jwenn yon lòt moun pou fè remèd ale, men mwen m p ap fè remèd. Aprè m pa konn kòman yo fini, men mwen sèl sa, chak ane, pitit la ap vini avèk yon bouk kabrit nan fèt kloti pou ane a. Chak ane, yon galon, yon bouk kabrit, yon galon kleren. pou pitit la pote pou mwen chak ane. Se lè m vin konvèti, yo pa dwe m ankò. Lapè Bondye avè w. Enben, kounye a la, lè m di koulèv la pou l ale pou kòb yo ret pou mwen. Chèla ap plenyen, di Marie Michelle, si l ale, n ap pòv ankò. M di nou pa pòv, tout kòb mwen ap rete. M di se pou l ale. M joure l, m di m wè, se kounye a m wè se sa w te konn ap fè moun yo wi, kote w te ye a. Ki fè w di yo pa t konprann ou. Ala ki moun, sa se mwen k ap di koulèv la sa. M di ki moun ki t ap jwenn yon dyab k ap bay kòb pou li ta kite dyab la ale. M di w pa t vle di m sa w te konn fè moun yo, ki fè moun yo pa t vle sipòte w. Kounye a w vini, ou vin twouble nou di w ap ban nou lajan, epi w konnen nou ka fè esklav ou. M di mwen m pa konnen si w gen fanm k ap dòmi avè w, men mwen m p ap dòmi avè w mwen menm. Chèla di non Marie Michelle pa di sa. Si l vle pou nou dòmi. M di si l vle pou nou dòmi, wè èske w ap dòmi avè l. Pase mwen m te deja gon mari koulèv. E mari koulèv sa m te gen an te tèlman jalou. Gason vin pase leson lakay mwen, l ap voye sou pap koze. E sa k fè gon nèg ki te vin pase leson, nèg la vin koze. Enben m pa kache pale w. M di nèg la m gen mari pa nwi m. Li di bon m pa janm wè w gen gason la. M di w mèt wè w pa wè gason m gen mari. Li konn se manti. Bon lè li di li ta renmen fè konesans a mari m. M di enben bon m ap jere sa pou ou. M di koulèv la, men tèl moun ki konn ap koze avè m, m di m gen mari pa nwi m. Li di li ta vle fè konesans a mari m. Sa w panse? Li di w mèt fè randevou avè l, li di vini tèl lè pou fè l wè mari w. Epi m fè randevou avèk nèg la. Epi, jou nèg la vini an, m ale, m antre, m di, men moun nan la wi. Li di m gentan wè l wi. Li di fè l antre chita, epi chita sou chèz la. Depi w fin rale son an sonnen, mwen menm m ap parèt, m ap vin fè l wè. Epi m di misye antre, l antre, li di bon, m fè m antre m pa wè nèg la. M di talè. M ale m chita, m pran son an, kling, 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 kling. Epi lè li gade wè koulèv la parèt sou kwis mwen, li bo m epi li chita sou mwen. Misye vole pete pòt la lage. Fè bwa sou bouch li. Li pa janm met pye lakay mwen ankò. Se wè li te bezwen wè, enben, li wè. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè m pa t vle al angaje avèk lòt koulèv ankò, paske dyab koulèv se dyab ki jalou anpil. W ap wè gason ki gen koulèv, w ap wè si yo imajine nan. Depi koulèv la di lòt fanm pa gen dwa chaje, mwen te gon madanm marye avèl lakay, dèyè do machin an li pote. Depi koulèv la di non li pap chita devan, li pa ka chita devan. W ap wè fi ki gen mari koulèv. Depi w tande koulèv la di w pa ka gen mari, ou pa ka gen mari. Depi w gen mari, l ap pèsekite mari a jiskaske li tiye mari a. Koulèv se pi gwo tongongon ou te ka genyen, djab Danbala sa. Lè w genyen l, w ap gen anpil lajan. W ap wè tout bòkò k sèvi Danbala yo toujou gen kòb. Men, se yon tongongon yo gen nan kò yo, lapè Bondye avè w. Pito w gen Jezi ke w gen Danbala, lapè Bondye avè w. Paske lè w gen Jezi, ou viv anpè, ou dòmi anpè, ou vire kò w jan w vle. Sèlman depi w pa lage kò w nan peche, lapè Bondye avè w. Men depi w tande sa djab, monchè, lavi w toumante, ou gen kòb men w pa janm anpè, ou pa janm trankil. Enben kounye a, lè m di pou l ale, Chela di non, m di Chela enben w ap dòmi avè l? Kounye a se lè Chela vini. Chela di bon, kiyès nan nou ta vle pou dòmi avè w? Li di m pa bezwen konnen, m pa di kiyès ki pou dòmi avè m, sèl sa m bezwen yon fanm pou dòmi avè m. Al fè Chela li mande kiyès la. A di si pou dòmi se mwen k ap al dòmi, paske se mwen ki mango a. Se sa Chela ap jere wi. Enben, nan aswè, lè m nan lè di l p ap dòmi pou kont li, m fè l wè kounye a m leve m al dòmi nan simetyè. Chela swiv mwen, yo di swiv mwen. Nou chak nou pran tèt kafou nou nan simetyè a, nou kouche kouche. M di visye vòlè a, m ap joure pase li pa zanmi m. Kounye a, m di bezwen fanm pou dòmi avè l. M di l ap dòmi nan vomi, vye vomi ka leve anba do l, epi bezwen moun pou dòmi avè l. Gade, yon ti dòmi ap pran nou byen pwòp, m kouche. Men gen yon simetyè m te konn al dòmi, gen yon zonbi ki te konn toujou renmen grate pye mwen. Kounye a mwen menm, jou swa sa, e pa n ap ri. Poutèt zonbi an konn grate pye m lè n ap ri. An, poutèt sa. Wi, paske zonbi an te anmèdan. Depi m kouche, sa e lè m konn nan pelerinaj. Epi m konn santi bagay la grate pye m. Lè m leve tèt mwen, m pa wè anyen. Aye cha ki grate pye m epi bese dèyè yon ka. M mèt voye je m pa wè. Men jou pou m konnen li nan, li grate pye m yon premye fwa, li bese. M leve m pa wè anyen, m kouche. Dezyèm fwa li fè sa, m fè menm bagay. Twazyèm fwa, m tou ret chita. Li fin grate pye m, li bese pou li konnen m kouche. Kounye a m tou ret chita, m ap veye sa k ap grate pye m nan. Lè li leve tèt li pou li grate pye m ankò, m ha! Li di, woy, vivan wè! Wi, se vivan yo rele nou, wi. Li kouri, men m te panse se zonbi ki vin grate pye mwen. Lè m panse se zonbi ki vin grate pye m, m santi bagay la tonbe nan pye m, pa! E menm pa m reveye pou mwen, m konn se zonbi nan simetyè a. E lè l ouvè pil je yo sou mwen, waw! Konn lèswa je yo klere. Li di, an, m di bon, fanm vin kouche avè m. Nou tout nou leve nou vin dòmi nan simetyè. Li di bon nou vin nan simetyè a pou m pa jwenn nou. Bon simetyè se kay mwen. Wi, m di w, m kòmanse tranble. Chela ap tranble, Joniz ap tranble. Li di m p ap dòmi non. M p ap dòmi lakay la. Mwen m tonbe joure moun yo. M joure. M di sa se derespektan, ou vin lakay mwen, ou vin di m ou vin fè m rich, epi kounye a pou se ou menm k ap vin mande m kondisyon pou fi dòmi. Monchè, m pa kache pale w, paske mwen bouch mwen pa t pwòp lè m pa t konvèti nan men. Ou sou konn tande temwayaj mwen, ou tande sa m konn di, lapè Bondye avè w. Men bouch mwen pa t pwòp. Enben, lè m joure, m joure, m joure, li di joure pa joure, lakay li ye. Monchè, m leve m prale. Alò, ou wè kòman yon bagay vin tounen kon granmoun wi. Li di lakay li. Kounye a pou n pran wout la. Kounye a, èske tout lajan yo pa lakay la? Wi, tout lajan la. Èske m pa nan chalè kounye a? M nan chalè. Enben, m mache, m ale. Lè m rive, mwen, m kòmanse ap joure kote m chita. Pil vomi ap kale vèv ap mache. O, mwen m p ap dòmi pou kont mwen. Epi sa w tande a, pandan m ap joure a, m ap panse pou li. Tout panse m ap fè kounye a, e pou tout kòb yo ret pou mwen. Men, kanta pou ale, se pou l ale. Se sa m vin gen nan tèt mwen kounye a. M ap imajine lakay ki bòkò m pou ale, jis pou m ka fè bòkò a fè yon pwen pou mwen, pou retire l nan lakou a epi pou lajan yo ka ret pou mwen kounye a. Pase m tèlman m gentan santi m fyè, m gen kòb pa sa, se yon moun vin pran gaj m ka bay. M pa vle pou m tounen pòv ankò. Kounye a pandan m ap panse sa pou m fè, epi m panse pou m ale kan yon bòkò. Men avan m pase al ka bòkò a, pandan yon bon jou nou pran met nan kivèt pou nou benyen, m pase alimèt nan kleren an ak tout limen. Lè m wè l kòmanse ap boule nan kleren an, m kontan. M di, woww, kouman m konnen l ap boukannen? Gade, pandan nou tout ap ri, n ap bat bravo lè m wè l ap boule nan kleren an, gade, se lè m gade, m wè i pleve po tèt la, i tiye dife a. Lè i tiye dife a, epi i kanpe, i di, enhen, m ap ban nou lajan. M di nou pou nou benyen m, nou pran m pou nou met dife sou mwen. I di, enben bon. I di, pa gen pwoblèm. Mwen, m tonbe kriye, m di, mwen se pa mwen ki te met dife. Chela di se pa li. Yoni di e pa li. Lè i di kiyès ki mete, i di dife a k limen pou kont li. Wi, konsa m di. M di dife a k limen pou kont li. Men, kounye a m vin pi pè atò. Lè pou bwote i met andan. Pase dan yo, menm ke bouch li fèmen, dan yo toujou ret deyò. Te gwo dan men longè. Moun yo vini, m kite nou pa di anyen, men n ap veye. Enben, moun yo, se lè n al ranje avèk yon djab tèt san kò pou li wi. Kounye a, m ale jous nan sid pou li la pran ougan. Ougan di nou tèlman renmen lajan, nou pa ka pa pran nan bon gongon. M di e pa nan mache chèche lajan. M di se lakay mwen m chita koulèv la vin jwenn mwen, men sa li di m, men sa li di m ki fè m vin twouve la. Kounye a li mande m kòb, li di l ap voye yon djab vin pran li pou mwen. Moun yo jou nou gen randevou a. M leve bonè m met kleren deyò, m benyen, m mete l sou nat la. Tanzantan je m anlè, m ap veye. Lè m gade m wè bèt la ap vini, m pa vle bèt la fè erè, m fè l pou m lonje dwèt dirèk, pou m montre kote l ye a. Epi w wè, li fè kòmsi li pa konn anyen. Fèmen je l la, li fè kòmsi li pa wè anyen. Poutan li konnen wi. Paske se yon espri ki pran yon fòm nan yon kò, lapè Bondye avè w wi. Men li fè kòmsi li pa konnen, li pa konprann anyen. Pa ki pwen, y al avè l. Lè m wè y al avè l, m pran gode dlo, m fiw, m di m anvwaye w, ou pa janm met pye w devan pòt mwen ankò. M joure l, m joure l, m joure l, m antre anndan, m kraze kabann nan, fè pwòpte anndan. Kounye a m di tout lajan m ret pou mwen. Kounye a se mizik pou le pwason. Mwen m te renmen bwè rasin, vide wonm, vide kleren nan rasin, bwè pou m rejwi paske koulèv la ale, tout lajan ret pou mwen tèlman m kontan. Kounye a anndan pwòp. Enben se nan boule pwason, fete paske l ale m gen kòb yo ret pou mwen. Epi gon bon jou, Chela di m tande bri bèt lan nan. M di manti, m konn se fawouche l ap fawouche. E lè Joni di a, gen lè se li k anndan vre wi. M di èske w tande bri a vre? Joni di bri m tande a se li. Lè m ale m fon ti ouvè pòt la, men towo a rive anndan kay la. Ou konn sa l di? Li di e nan lamè nou t ay lage m, lamè se kay mwen. Lè m vle tounen, m tounen lakay mwen la ankò. M di mesye gade kòman djab pa trayi djab. M di a kounya m vin vè. M pa vle pote manje pou li. M fè Chelay pote manje. Pandan Chelay pote manje pou li, i pow! Mwen m tande rèl la m pa avanse. Paske m pa konnen se pa tchwe l ap tchwe Chelay nan pou l pa touye m non. Chela rele m pa avanse. Lè m resi wè Shella sòti, lè m parèt, Shella di se bat li bat li, kou li ba li, m di wè. M di pa di Johnny sa. Pou lè m voye Johnny sot manje, li pa di sa. Pase mwen m pap pote manje. Kounya, m mande Esther, m di Jo, vin pran manje pote ba li pou mwen. Johnny ay pote manje a. Mezanmi, m tande bip, bip. Johnny anmwey! Anmwey, lè lanmò pa parèt. M pa konn sa l ap fè. Lè Johnny soti, li di m wi, ou pa vin jwenn mwen. M di sa k fè w? Johnny di baton li pran konsa. M di a, kounye a w pa wè kot mwen fè. Shella pa prale, Johnny pa prale. Men mwen ki kite m vin fè, m ap met manje a. Lè m rive devan pòt la, m ap met manje a devan pòt la, epi m pran bwa pou m pouse manje a. Pou jis manje a rive devan li. M ale m met manje a vre, m pouse manje a avèk bwa. Lè m pouse manje a avèk bwa, m met pou li. Epi, m tande li di, o, m p ap manje manje k pouse ak bwa. M di w p ap manje manje k pouse ak bwa. Moun ki pou antre pot manje a ba ou? Li di wi, antre pou antre pot manje a. M ale, m pran yon bon pwaya, m foure l. Flambeau du Christ. M di m ap vin pote manje anndan. M di s on bèt konnen, m pa di w ka lave men w sou mwen, m pa bezwen di w jan m te fè sa. M di se mwen k koz sa, epi tanzantan m ap bay presyon avèk kouto a pou m montre m ka djak djak la tout kouto. M avanse m pot manje a, li fèmen tout je li. M bese m mete kivèt la, li pa fè anyen. Kan m leve tèt mwen, hi baw! M pran manje m. Lè m gade je a koule san. Mwen m pa pran ni de kou ni twa kou. On sèl kou m pran. Gade moun yo. Lè m wè je m ap vide san. M pa wè nan je a. Kounye a m vin gon tristès ki anvayi m. M di, Bondye, gade kòman m vin pèdi je m bonè konsa. Pou m avèg. Moun yo, m ap kriye men m pa gen dlo pou m kriye. Kou ap fè m mal, m santi kè m ap dechire. Plis ankò, je a ankò pou mwen m konnen k pete ankò. Se sa k vin ban m plis pwoblèm. Lè m santi medam yo t ap ri, yo pa ka ri. Lè yo gade yo wè m benyen an san konsa, e yo wè se je a k kanpe, je a k piche san. Je a k bay san. Medam yo di, woy! Medam yo se sezi yo sezi kounye a. M di Shella je m pete. M di Johnny je m pete pase m pa wè nan je a. Je a kale antre nan tout la. Kounya, Shella di se lopital pou ale. M di Shella lè m rive lopital la, lè doktè mande m sa m gen, kisa m pral di m gen nan je a? Se sa k ap bay pwoblèm. Shella di na di se nan kont nou te ye m ba w kout wòch nan je. M di doktè a ap wè sa pa kout wòch. Antouka nou prale wa di doktè a sa. Li pran m, li mennen m lopital la. Lè m rive, doktè a di w gen tout chans pou pèdi je a. Bwa, lè doktè a di m sa moun yo, menm lajan yo vin pa enterese m ankò, si w gen lajan kounye a w pa gen je. Hein! E Jezi pou chache gen nan lavi w tande. Goumen pou gen Jezi pito. Depi w gen Jezi, w ap gen tout bagay. Kounye a, se remèd y ap met nan je, tanzantan m vin nan randevou, je pa ka ouvè. San pa, san sispann koule, li pa koule ankò. Kounye a je a koud. Je a pa ka ouvè. Lè m ale, lè pou doktè ouvè je sa moun yo pou yo remete remèd nan je a. M pa bezwen di w, m santi se fyèl mwen k ap koupe lè yo mete remèd nan je a. Lè m fè plizyè randevou, lè doktè a resi di m, chans pou ou pa pèdi je a non. Se lè sa m santi m gon ti delivre nan kè m. Men m toujou kontinye ap pran remèd, m ap pran remèd. Sa fè m te konvèti avèk yon grap san nan zye m. Radio 4VH ka di w sa byen. Si w ap swiv nan emisyon ki te wòch yo pale, pastè Kodo te konn ap mande m kisa w te gen nan je sa a. M te konn ap esplike kòman se yon koulèv m te genyen ki te frape m nan je a. Yo fè doktè ansanm avè m, toujou mete remèd nan je a, gen yon ti kras ki rete k pa janm fin soti nèt nan je a jiskaprezan. E sa k fè gen de lè, lè m ap temwanye, lè moun yo ap filme avèk ekleraj, je sa toujou ap koule dlo. Ou wè si m rete m fwote lè w tande l ap fè plòp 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 plòp, li pa janm nòmal menm jan avèk tout je yo. Lè m wè Bondye fè m wè nan je a, je a pa pete, m di fò m pran desizyon sevè avè l kounye a. Kanta pou ale se pou l ale. Enben, se lè a m jwenn yon malfektè. Malfektè a fè m jwenn yon pè, pè a fè m al pran twa lostri, li fè m mete anba manje pou li. M pran twa lostri a nan legliz katolik yo. M pran, m mete nan ti mouchwa, jiskaske m pran twa. M foure yonn anba dèyè kivèt la nèt, m foure yonn nan mitan manje a, m met yonn anlè. Li di m depi m ale toule twa l ap mouri. M ale m mete yo. Jou m mete yo, li pa manje manje a. Lè m wè li pa manje manje a, lè m di epa w pa manje manje a, sa manje a gen? Li di m manje a gen pyèj, li p ap manje manje a. M di kisa k met pyèj la nan manje a? Li di ou vle wè pyèj yo? M di wi, paske m konn manje a pa gen anyen. Li foure tèt li, gade toule twa lostri yo met deyò. Li pa kale yo. M di m angaje m tounen, m di misye pa manje manje a. Enben lè sa yo monte libera, yo rele biviti an. Premye libera l etenn li. Se nan dezyèm libera lè li vini, li kòmanse kriye, epi yo pwente yon bagay sou li tankou yon ti baton. Epi kòmanse ap fini, l ap fini, l ap fini, jiskaske li disparèt. Mwen m di, i mèt ale, men di, pinga i manyen yon goud nan kay la. Li di, depi i pral lekòl ala kòb la, paske se kòb la k te fè nou resevwa. Sa kòb la pou l ale pou yo resevwa, e kote l a prale ankò. Kounye a, m gentan fè Chela ay lakay pran kèk sak kòb, ay sere nou plenn raje pou nou. Aprè, m konnen m gen de twa sak kòb ki yon kote. M di, bon, mèt ale ay pran sak lakay la pou ale. Paske se delivre m bezwen delivre avè li. Men bon, konn sa k pase? Li fin ale. Lè m rive lakay la, m pa jwenn yon goud. M di Chela, Bondye fè nou te gentan sere de twa sak nan raje a. M konsole sou sa yo ki nan raje a. Se nan demen, si Dye vle, lè m di Chela al chache kòb yo, nou te sere nan raje a. Chela vin jwenn mwen demen nan tèt. Lè m di Chela kote kòb yo? Chela tou pete yon rèl. Li di pran sa yo nou te sere nan raje a tou Mari Michèl. Li fè nou redi pou granmesi. Nou pran frap yo pou granmesi. Leve kote y met nan kivèt pou y benyen pou granmesi. Kan y pwale y pran tout sa y te ban nou, l al avè l. Dyab pa konn bay pou granmesi. Se Jezi k konn beni, lè y beni w, y beni w, y beni w nèt. Se sa k fè rete nan pye Bondye. Ou menm ki konvèti, menm si w wè moun ap di w pa gen lajan, pa pran nan pwovokasyon pèsonn pou di w pral ka dyab pou al chèche. Rete lakay Bondye, Bondye ap beni w, Bondye ap pran swen w, e ni Bondye pap ba w oken chagren nan benediksyon lap ba ou a. Rete lakay Bondye, ou menm nou la poko konvèti, moun ap envite w swa pou al dè boul bòlèt, swa pou al nan twou dyab, pa ale, ret lakay Bondye pito, Bondye ap vire je gade w nan menm ke Bondye beni w.